M wè lè yo pale de moun Chili, Brezil, m wè nou menm ki te la lontan yo, nou mouye. Nou mèt mouye, nou sal koko nou. E 2023, wi, m vin la mwen menm. M fè tout sa yo. M wè lè gen de moun isit, sa nou te fout fè vre. Nou te fout fè, m wè nan bagay eleksyon sa, ap di, voye yo ale, voye yo ale. Voye ale ki bò? Voye ale ki bò? Voye ale ki bò? E nou tout ki te la vre. Pou timoun, genlè timoun yo santi y ap voye m ale vre. Gade y ap kraze vye po flè m nan. M achte 50 000 dola. Voye ale ki bò? E nou tout k ap viv konsa vre? Bann salòp. M ap kase met nan men nou. Nou tande? Bann salòp, e nou menm k ap viv konsa vre? E moun ki sot Chili, Brezil, wi. Ki mete bon bagay lakay nou. Nou mete bon bagay lakay nou vre. On pakèt bann basement n ap dòmi. Nou sal. Fò fanm pwòp, wi. Fò se yon fanm pwòp. E manti yo fè vre. Moun Chili, moun Brezil, kale bouda nou. Menm si nou fout konnen aswè a la y ap pran nou, y ap voye n ale. Y ap voye n ale. Nou pa kyè. Nou pa kyè. Menm si n konnen y ap pran nou, y ap voye n ale. Epi e pa sèl anba nou, anlè pwòp tou, wi. E pa vre, sa n te regle. Nou te toujou panse moun t ap rete isit, oubyen pa t ap janm pran wout lè nou vin Ayiti pou nou vin kale bouda nou. Vin kale bouda nou, nou pa anyen. Nou pa anyen. Kisa n te fout ye? Sa n te posede vre? N te posede yon bagay? Sa n te posede? Bann pa regle anyen. M wè nou gen pwoblèm avèk moun Chili, avèk moun Brezil. Mwen men Chili m soti. M fyè pou m di e Chili m soti. Nou pa gen kay. Menm si aswè a la m konnen y ap pran m, y ap voye m ale. M wè m moute TikTok la la. M wè de moun Chili. Voye yo ale, voye yo ale. Nou gen tab sa lakay nou. Moun ki soti, moun ki te la lontan yo. Nou genyen l vre. Mwen men Chili m soti cheri. Bè kay la clean. Tout moun pwòp yo e Chili e Brezil yo soti. Mwen gen pwoblèm avèk sa yo. Ki pwoblèm nou genyen? Yo konn poukisa yo kite sa e tablo m poko fin koke. Bann ansyen dayiva dout pen dout kite la. Nou genlè panse moun t ap rete Ayiti pou yo te toujou pote malèt pou nou. Talè ou menm. Bann salòp.